Jodi a nou pral pale de youn nan chantè ayisyen ki rive fè anpil moun tonbe damou ak mizik li yo. N ap pale de Kadilak Mesaje a. Nou pral dekouvri ki moun li ye tout bon, ki kote li fèt, dat de nesans li, kijan li te antre nan mizik, etap ki mennen l rive nan siksè, lavi fanmi li, kantite pitit li genyen daprè enfòmasyon ki piblik, ansanm ak estimasyon sou fòtin li tou. Rete avèk nou jouk nan fen videyo a pase gen anpil enfòmasyon enteresan k ap tann nou. Bonjou tout fanmi Verite Atis Lakay. Mwen kontan rankontre nou ankò pou yon nouvo emisyon kote nou kontinye dekouvri lavi ak karyè gwo atis ayisyen yo. Kadilak Mesaje a ki gen vrè non li Joubit Dessalines, se yon chantè, otè ak konpozitè ayisyen. Li fèt yon 7 avril 1993 nan Miragwàn, presizeman a Charlon, toujou nan depatman Nip peyi Dayiti. Depi Kadilak te timoun, li te gen yon gwo enterè pou mizik. Li te konn chante epi patisipe nan kèk aktivite kiltirèl, sa ki te ede l devlope talan l. Apre anpil efò ak detèminasyon, Kadilak te antre seryezman nan mizik. Gras ak stil pa li, enèji li sou sèn ak kapasite li pou ekri bèl mizik, li te kòmanse fè non li nan endistri a. Pandan plizyè ane, Kadilak te soti plizyè bèl mizik ki te jwenn anpil siksè ann Ayiti ak nan kominote dyaspora ayisyèn nan. Kadilak te rive bati yon baz fanatik ki toujou sipòte l ak travay li yo. Kadilak te patisipe nan anpil konsè ak festival mizikal ann Ayiti ak aletranje. Mizik li yo fè plizyè milyon vizyalizasyon sou platfòm dijital yo, epi non li vin tounen youn nan non ki pi popilè nan nouvo jenerasyon mizik ayisyèn nan. Kadilak rekonèt tou pou disiplin li, fason li respekte fanatik li yo ak efò li fè pou kontinye bay bon mizik. Kadilak se yon atis ki pa ekspoze an reyalite e lavi prive l. Daprè enfòmasyon ki piblik ki disponib, Kadilak genyen 2 pitit. Li pito mete aksan sou travay li olye li pale de lavi pèsonèl li. Nou kapab ap poze ansanm de kesyon sa yo a konbyen fòtin Kadilak estime. Alò pa gen okenn dokiman ofisyèl ki moutre valè egzat patrimwàn Kadilak. Men gen plizyè sit entènèt ki ta fè yon estimasyon de fòtin li ki ta ant 300 mil ak yon milyon dola ameriken. Sa se sèlman yon estimasyon paske atis la pa janm konfime kantite sa. Revni Kadilak soti sitou nan konsè ak pèfòmans li, dwa otè sou mizik li yo, platfòm difizyon mizik li yo, kolaborasyon ak lòt pwojè atistik. Jiska jounen jodi a, Kadilak kontinye fè mizik epi li rete youn nan atis ki gen anpil enfliyans nan jenerasyon pa li an. Chante li yo kontinye touche anpil moun e li toujou ap travay sou nouvo pwojè pou fanatik li yo. Mèsi anpil paske nou te swiv emisyon sa sou Verite Atis Lakay. Si nou renmen videyo a, e peze bouton like la, abòne ak chèn nan, pataje videyo a tou ak zanmi nou, epi ekri nan espas kòmantè a e ki lòt non atis nou ta renmen mwen prezante nan pwochen videyo a.